Mwen salye tout zanmi ak fanatik ki gen abitid sipòte m sou chanèl YouTube sa ki se Landy Béni de Dieu, ki gen abitid swiv emisyon Tout Ti Koze chak mardi, chak vandredi. Pa bliye jodi an se mardi 2 juin 2020, nou tounen avèk yon nouvo sijè pou ou ki pral fè kè w kontan pandan ke m ap mande w pou abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa, pou w ka jwenn tout nouvo videyo ki gen pou sòti yo san pwoblèm. Kite yon kòmantè, tape m yon like montre ke ou renmen travay lan, n ap vanse pou pi devan. Sijè sa ki se kijan w kapab sove yon relasyon santimantal. Depi w pale de relasyon santimantal li tou fè alizyon avèk sa yo rele fanm avèk gason an. Gen anpil moun tou sa fè lontan k ap eseye pou yo wè èske yo ta kapab sove yon relasyon santimantal, men yo pa janm arive reyisi l pou kapab fè kè yo kontan, pou yo kapab viv avèk moun yo vle an. Gen moun tou ki chwazi antre nan relasyon santimantal, yo pa menm konn sa sa vle di vwa pou yo ta kapab bay yon definisyon avèk bagay sa ki rele renmen an. Si m te kapab bay yon definisyon ansanm avèk relasyon santimantal, mwen te kapab di ke se yon koneksyon de de kè, mwen te kapab di tou yon antant de de pèsòn. Ou dakò mwen dakò, n ap vanse ansanm avèk li. Mwen te kapab di tou, se yon relasyon ki chita sou de santiman amoure. Se yon relasyon ewotik, m te kapab di tou, se yon relasyon de moun ki damou epi pwen bar. Lanmou s on bagay ki sakre, ki tèlman dou, li kapab ouvri pòt ki te kondane sa fè lontan. Lanmou pote lajwa anndan fon kè. Se sa k fè, m p ap tou neglije di w tou, li soti dirèkteman nan Bondye. Se sa k fè lè w li nan Jan 3 vèsè 16, ou wè li eksplike w ke, padon, Bondye te tèlman renmen lemonn, li voye sèlman Pitit li an pou vin mouri pou kapab sove limanite. Mwen pran grenn vèsè sa pou m kapab eksplike w anndan l, w ap jwenn lanmou, epi lanmou w ap jwenn nan li tou rale sakrifis. Se paske Bondye renmen nou anpil ki fè l te voye Jezi, e li rale sakrifis kote ke l pral pèdi lavi l pou l sove nou menm. Kidonk, chak moun k ap viv an jeneral, li gen sa yo rele lanmou an andedan l. Lanmou fè granmoun reyaji tankou timoun piti. Paske, depi w renmen moun ou, m pa ba w manti cheri, ou tou prèt pou obeyi l, ou tou prèt pou sakrifye lavi w ansanm avèk li, ou tou prèt pou sakrifye dè choz pozitiv pou li, paske menm ke bagay lan ta sanse parèt difisil, ou pral bat pou fè l parèt fasil quand il s'agit de moun ou renmen an. M ap di w tou, Yon moun ki gen yon tanperaman prekè, lanmou kapab fè l vini nan sans moun ke l renmen an. Lanmou se viv pou mwen, m ap viv pou ou. Lanmou tou li se yon bagay kote ke se pa sèlman sa ke m renmen, se pa sèlman sa ke m prefere an m pral fè pou fè kè m plezi sèlman, pito moun mwen renmen an mwen kapab enkli l ladan l pou m satisfè kè l a tou moman. Menm ke m pa di a 100 pou 100. Ok men m kapab satisfè satisfè kè l avèk yon pousantaj kanmenm. Kounya la mwen pral antre nan faz kote ke ki montre kijan w kapab mal itilize lanmou an pou l arive fè w soufri. M p ap ba w manti, lanmou kapab frape pòt kè yon moun pou l fè w damou yon lòt moun kote ke w pa menm konnen an retou moun sa li gen lanmou pou ou. Tou senpleman ou chwazi sakrifye w paske w renmen. Ou kapab pouswiv dosye a jiskaske moun nan arive ouvri kè l ba ou. Men se pa yon bagay k ap fasil. Fòk ou ka konprann tou, ou kapab pran echèk nan sa w pral fè a. Se yon fason pou m montre w ke kòman lanmou se yon bagay ou pa sipoze lage chaj sou do l, li pa merite tout akizasyon sa ke n ap ba li an, paske lè w gade lanmou, si w atake l nan sans li, ou kapab reyisi yon vrè relasyon santimantal kote ke w p ap soufri ladan l. Se fason w pral atame relasyon santimantal lan ki pral pèmèt ke w soufri ladan l. E m p ap ba w manti tou, se fason, sa pral depann tou, se nan ki objektif ke w pral antre nan relasyon santimantal lan ki pral pèmèt ke èske w pral soufri, èske w p ap soufri. Anndan objektif lan, m kapab site 3 kesyon pou ou. Premyè kesyon se, èske se nan objektif pou kraze moun ke w antre ladan l? Èske nan se, dezyèm nan se, èske se nan objektif pou fè biznis ke w antre nan relasyon santimantal lan? Twazyèm kesyon an se, èske se nan objektif pou pran plezi sèlman ke w antre ladan l? Si nou vle sove yon relasyon santimantal, tout kesyon sa yo k poze an la pa ta sipoze ladan l sof kesyon ki gen plezi ladan nan ke m gen pou m eksplike nou. Kidonk, mwen pral eseye reponn tout kesyon sa yo pandan ke nou pral pale trè seryezman sou kesyon sa yo. Nan dezyèm seyans sijè a, ke n ap gen chans pou nou swiv vandredi si Dye ve k ap 5 jwen 2020, pou yon lòt bagay tou nèf. Ou menm ki ta renmen konn tout sa k pral di nan dezyèm seyans sijè an, abòne avè chanèl lan, epi rete branche. A la prochèn, mèsi.